Bonjou, bonswa, kèlkeswa kote ou ye, yon ti konsèy mwen pote pou moun ki rantre nan pwogram Biden yo e pou moun ki fèk rantre nan peyi Etazini jodi a, m ap ba nou 3 a 4 fason pou nou kapab vini legal nan Etazini. M konnen nou vini sou yon pwogram ki rele pawòl imanitè, men anvan w va djo, 2 zan an ap rive. So, si w gen manman ou, frè ou, sè ou ki citizen k ap viv nan peyi a, moun sa yo kapab ba ou rezidans, yo file yon fòm ki rele I-130, epi yo ede w jwenn rezidans lan. Ou sinon, si ou gen yon travay ki dakò sponsorize ou pou 5 an, moun sa yo kapab tou ede ou jwenn rezidans. Ou sinon tou, ou file yon bagay ki rele azil. Azil la otomatikman, tout nou tout ki vin nan pwogram sa kalifye pou li. Ou sinon, si Bondye pou ou jwenn yon moun ou renmen, moun nan citizen, moun nan dakò pou li ba w rezidans, ou kapab fè sa. Men si w pa renmen moun nan, ou konnen se rezidans ou pral ba li, ou pral nan fè pitit avè l pou ka montre ke ou renmen moun nan jis pou ka jwenn rezidans.